koupe fè bagay avèk yon brezilyèn. Ou poko fè sa? Depi São Paulo m koupe brezilyèn. Ou tande guys, Mito Detes koupe brezilyèn rèd. Oi mes amores, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou jodi a. Se yon envite nou genyen nou pa abitye wè sou chanèl la. Ou wè semèn nan la m ap pote sèl nouvo envite pou nou. Ok Men avan m antre nan videyo a nou konnen m toujou pran ti tan sa pou m remèsye nou chak ki abòne ak chanèl la. E ou menm ki poko fè pati de fanmiy Sandy PPR la, m swete jodi a pandan w fin gade videyo sa ou pa ale san ke ou pa kite yon like, yon kòmantè epi ou pa peze ti ekriti wouj lan pou fè pati de fanmiy Sandy PPR. Touswit nou pral moutre w envite a kap vini la. Ok guys, Jodi an ti videyo nou pote la pou ou an la se 5 verite de mwen epi 5 verite de envite a nou pral gen jodi a ok touswit envite a pral antre la. Bonswa Cynthia. Bonswa. Ok guys se janm te di nou an men envite a antre la lap chita epi poul prezante nou kòmanl rele tou sa epi pou nou pati. Ah m te gentan dirèk la. Hello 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 guys non pam se Mito the best se ke m pat konn jwe a Sendy mwen m son atis deja men nou pral pèfòme jodia nou pral wè talan atis la genyen si l pa gen talan tou tou di l si l gen talan bal bal ti like la pou mwen bal ti kòmantè a pou mwen paske hahaha nou pral ri dakò. Sendy sa kap fèt menm? Anfòm. Se jan ke m te di nou an guys. Di 5 verite de mwen, 5 verite de Mito the best. Kidonk nou gen 10 kesyon, n ap pati. M pa konn kiyès k ap kòmanse avan. Dakò. Ba ou pou ou kòmanse avan. Men mwen menm, verite pa m pa janm pa la paske m toujou nan telefòn mwen, paske m toujou mache ak tout verite m. Ah ok. Ou konprann? Ok, m ap pati avèk premye kesyon pou Mito the Best. Mito the Best, kòman ou rele? Èske se Mito the Best menm ou rele? Mito the Best, ok. Sa e non manman w ak papa w te ba w? Mito the Best, lè m nan lari a, m te konn ap mache gen fanm patou, pa isi, sitou Kap tonbe tout Jakmèl, tonbe Jeremi. Non sa m toujou itilize pou Mito the Best. Men non pa m se Vicious. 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 Tande guys, Vicious, m pa konn si m di l byen alò Vicious. Kidonk prenon avèk tout non an ladan l. Vicious Gilles. Men genlè non sa m pa gen non pou m di l. Vicious Gilles. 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 Ok, kounya la se pou ou m deja poze w premye kesyon. Pitit ou genyen kòm non, èske se li menm manman w te ba w, papa w te ba w menm? Non non. E vrèman non m se Milus Mirlène. Ou konprann? Non Sandy PTR la, se pa vrè non m. Se jis non chanèl la. Ah bon. Ok. Mwen genyen dezyèm kesyon pou Mito the Best, kòm se Julius Stylist. Se, èske ou genyen madanm oubyen timoun? Èske an gwo èske w ap viv an fanmi? M ap viv avèk madanm mwen sèlman, m poko gen timoun, se lè m gen timoun m an fanmi. Men aktyèlman la m ap viv ak madanm mwen. Byen. E ou menm paw, èske w ap viv an fanmi oubyen w ap viv avèk mari w dirèkteman? Non, m poko an fanmi, m an koup toujou. Se byen sa. Ok, nou genyen twazyèm kesyon pou Mito the Best. Pandan ou nan peyi sa w ap viv lan la, kòm m konnen W ap viv nan yon peyi ki gen brezilyèn, brezilyen. Èske ou poko janm frape yon brezilyèn? Monchè, depi. Kòmsi ou poko janm, kòman m te ka di sa? Frape, koupe, fè bagay avèk yon brezilyèn. Ou poko fè sa? Depi São Paulo m koupe brezilyèn. Ou tande guys, Mito the Best koupe brezilyèn rèd. Rèd. Ok. Men konbyen fwa ou bay yon moun manti? Ou pa t sipoze bay manti a. Non, alò, manti, si yon moun gen konsyans, si konsyans ou pa mouri, depi ou bay, imedyatman ou bay manti a, aprè ankò ou pa t dwe bay li. Donk, m pa sonje depi kilè. M pa sonje. Men poukisa ou oblije ban yon moun yon manti Men se, sa vin fè de kesyon. M gentan reponn ou kesyon an la, jis m pa sonje. Ok. Pitit la nou wè l ap bay manti. Non, e verite. M te gentan di? M te gentan di, se verite. Senk kesyon verite pou mwen, senk kesyon verite pou Mito the Best. Sa vle di m pa ka bay manti. Ok, se verite, guys. Dakò? Ok, kounye a nou sou katriyèm kesyon. Katriyèm kesyon pou Mito the Best. Èske depi w la ou pa janm fè masisi? M trape nèg ki fè m off men m pa fè masisi paske se yon gason m ye, m pa pral ba nèg foure mouda m. E m pa pral foure mouda nèg tou. Dakò. Si w bwè, m pa ka pa bwè tou non, m pa ka kite w devan. E jan nou ka remake a guys, Mito the Best ap bay manti la, byen ke se 100 pou 100 verite nou te di, men nou pa konprann Mito the Best. Non, m pa bay manti non. Konbyen fwa ou twonpe mari w? Non, m poko fè sa. Ou poko fè sa? Gade gade nan je tou wi, mwen si m ap di yon bagay m trè serye. Non guys, m poko twonpe mari m. Ah bon. Ok, senkyèm kesyon pou fini. Mito the Best, nan ki peyi ou sòti Ayiti? Èske m remake ou pale yon ti jan, yon ti jan soya, bòt, sobòt jòs. Ou konprann? Piblik la, kòm n ap gade Mito the Best la, l pa gen so ladan, l pa gen bòt ladan. Sa ke si m te gen yon so, m t ap mete l sou figi m. Si m te gen yon bòt, m t ap mete l nan pye m. Sa vle di l bezwen blaze m. Mito the Best se nèg Okap. Hey! Ok guys, se nèg Ake yo. Ah non, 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 pa gen nèg Ake la. Ake, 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 ah, ok, nèg Ake. Nèg Ake yo. E se di ou menm moun ki kote w ye, jis m ta bezwen konnen enfòmasyon de ou menm byen. Bon, mwen sòti nan depatman Latibonit. Piblik la ta renmen konn plis de ou menm jodi a la. Men se m gentan rive nan senkyèm kesyon pou fini. Wi, senkyèm, non, ou pa ka fini paske lè m poze w senkyèm kesyon, fò m, si w di m yon bagay, fò m ka ba w yon repons depi tou. Non wi, se yon repons, men sa se yon kesyon sa ye la. Wi, depatman Latibonit. M pa sòti Latibonit, m sòti nan depatman Latibonit. Ebyen kounye a, Okap, Latibonit, pase pran m ma pase pran w. Ebyen se sa pou w pase pran m jodi a la. Ok guys, se sa k fè m pase pran Mito the Best. Mezanmi, pa bliye abòne avèk chanèl la paske depi nou pa abòne nou pap jwenn bon bagay paske nou menm nou toujou pot bon bagay pou nou e nap toujou la nap toujou pre pou ka abòne, like, Sendy Peter. Baw. Ok guys, mèsi paske ou te pran tan ou gade ti videyo sa. Aprè ou fin gade ti videyo sa, m swete ou pataje l, ou kite yon kòmantè pou nou, epi pa bliye abòne avèk chanèl la. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao!